Hey guys, sa k ap fèt? Give Entrepreneur, nou nan kay la, m salye w, kòman w ye? Mwen vin pataje yon videyo avè w trè kout ki pa long. Mwen vin pale w de 3 tip moun ki kapab pèmèt ou reyisi nan vi a. Gen 3 moun ki kapab pèmèt ou fè siksè oubyen ou echwe. 3 moun sou latè ki kapab pèmèt ou fè siksè oubyen ou echwe nan lavi, m pral pataje l avè w, w ap sezi wè sa. E avan tou kite m di w, m pa pale de Bondye. Poukisa m pa pale de Bondye? Paske m pale de echèk. Dye pa yon Dye dechèk. Gen anpil moun lè yo echwe, Bondye, non. Dye pa yon Dye dechèk. Dye pa renmen wè pyès moun ap soufri, Dye pa renmen wè pyès moun echwe. Bon, menm lòske w te ènmi de lafwa, Dye pa mele nan echèk yon moun. Ok? Sa a li klè e li se yon verite. Bon, m vin pataje avè w 3 tip moun sa yo ki kapab pèmèt ou fè siksè nan lavi w. Premye moun ki kapab pèmèt ou reyisi nan lavi w, moun sa a, li rele paran w. Manman w, papa w. Petèt, ann di manman w. Lòske manman w te pran tan, li te ba w tete, li pran tan, li leve w, kèlkeswa edikasyon ke manman w te ba ou a, kèlkeswa, m byen di, kèlkeswa edikasyon manman w te ba ou a, manman w jwe 40 pousan nan reyisit ou. Bebe poze w. Li jwe 40 pousan nan reyisit ou paske manman w li fè premye pa nan lavi w, echèk ou oubyen reyisi. Swa manman w te jete w, swa manman w te ka, lè l te fè w, li te bwè yon konprime oubyen li te jete w, swa lè l te fè w l al jete w nan sou fatra gen anpil moun ki fè l, oubyen, m pa konnen, anfen. Men manman w, li jwe yon wòl trè enpòtan nan reyisit ou oubyen nan echèk ou. Gras a Dye, manman w te pran w, li leve w, kèlkeswa li te mete w nan lekòl, gran lekòl, ti lekòl, li fè edikasyon w. Men, reyisit nan lekòl ou pa depan de manman w. Paske gen anpil paran, anpil paran k ap peye gwo lekòl pou timoun yo, timoun yo pa vle etidye, yo pa vle aprann. Dezyèm moun nan ki pou fè w reyisi nan lavi w la, se ou menm. Ou menm plis ou menm miltipliye pa ou menm, divize pa ou menm, m pa konnen, mwens ou menm, m pa konnen, li egal reyisit ou. Se poutèt sa ke. Ó, põe aqui, depois você pega. Aqui, ó. Tá, beleza. Aqui em cima, vai esquecer. Obrigado. Sa fè reyisit ou, li depan de ou menm. Depois você pegar o dinheiro, tá? Reyisit ou, li depan de ou menm. E paske nan lavi, kèlkeswa sa w ap fè a, depi w pa detèmine mete pwòp ou menm ladan, ou pa reyisi. Premye moun nan se manman w, dezyèm moun nan se ou menm. Ou menm lan, nan lavi w, kèlkeswa sa w ap fè, mete tout ou menm plis ou menm, kèlkeswa sa w ap fè a. Poutèt sa Bib la di, la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne se voit pas. Demonstrasyon an, kisa l ye? Sètadi ke lè w fin gen lafwa, m kwè ke m priye pou yon bagay, Bondye ap fè m genyen l, m priye pou machin sa, Bondye ap fè m genyen l, m priye pou kay sa, Bondye ap fè m genyen l. Aprè sa, Bondye pral fè yon bagay. Cheri, m pa vle w parèt nan videyo a, bebe, poze w. Lè pou parèt la, w parèt. Rezo sosyo, m pa met fanmi m ladan konsa. Dakò? E lè pou rive a, nan lavi, bebe, bebe, soti pou l distrè m. Sa vle di ke se ou menm. Ou fin priye, ou dwe demontre, premyèman, ou dwe al aprann kondwi, dezyèmman, ou dwe al travay pou fè lajan, Bondye ap fè ke lajan sa w ap miltipliye a p ap gen maladi ki pou rive w pou gaspiye l. Men se pa kouche sou kabann ou, rete lakay ou epi, ah, mwen, Bondye ap lafwa mwen, Bondye ap ban mwen kay, Bondye ap ban mwen machin. Non! Se pa konsa. Sa vle di se ou menm, mete pwòp ou menm landan. W ap sezi wè twazyèm moun nan. Premye moun nan se manman w, paran w. Dezyèm moun nan se ou menm. Twazyèm moun nan se moun ke ou pral fè vi w avè l la, swa madanm ou oubyen mari w. M garanti w, gen moun w ap fè vi w avè l, moun sa koz echèk ou. Malgre w gen yon lespri ki byen dispoze, ou kwè ke nan reyisit, ou kwè nan travay, ou gen yon fanm k ap gaspiye, chak kòb k antre li gaspiye l, li pa konn ede w ekonomize frè m, ou echwe. Fanm sa a ou p ap ka fè siksè avè l. Bebe m p ap kite w parèt. Fè bijou papa. Bijou. Bijou. E m ap fè yon videyo talè kè. Talè. E moun sa a se manman w. Ok, manman w, ou menm, epi madanm ou. Madanm ou, li la pou l ede w reyisi oubyen pouri w. Si w gon fanm ki pa konn ekonomize, ou gon fanm ki materyalis, ou gon fanm ki kwè nan depans, frè m, ou echwe. Kèlkeswa rèv ou te genyen an. Si w pa gon fanm ki, paske yo di chak òm gen yon fanm dèyè l, swa manman l, swa madanm li. E chak fanm gen yon nèg dèyè l. Si madanm ou gen rèv, ou menm mari a, ou pa gen rèv, ou pa konn ede madanm lan ekonomize tou, ou pa pran dwa òm ou nan kay la, echèk. Se sa k fè nan chwa ke n ap fè yo, nan madanm ke n ap genyen yo, nan mari ke n ap genyen yo, fòk nou gen yon moun ki gen menm vizyon ansanm avèk nou. Si l pa t gen menm vizyon avèk nou, nou dwe chita sou menm baz. Pa egzanp, biznis, m renmen biznis anpil, anpil, anpil. Aprè Bondye sou la, aprè Bondye m renmen se biznis. Aprè Bondye se biznis. Aprè Bondye se biznis. Lè mwen menm avèk madanm mwen pral antann nou pou nou marye, m di l sa, m renmen biznis. Epi lè nou fin marye, m ansenye l biznis. M ansenye l biznis. M fè l renmen. Madanm mwen pa t renmen biznis. Madanm mwen pa t renmen biznis. Li pa t konn sa k te biznis. Kounye a madanm mwen vin tèlman konn biznis, li konnen m pa, li konnen l pase m paske mwen m ansenye l biznis, m pataje videyo avè l pou l tande kisa k biznis, pou l konn biznis. Mwen m pa t jwenn moun ede m fè sa. Sa vle di madanm mwen vin double m nan biznis. Nou sou menm plan, kèlkeswa envestisman m ap fè la, m di madanm mwen sa, li analize l, li wè isit la, li di m ann lanse. Nou pran echèk la tou, nou gonfle venn nou pou nou avanse. Sa vle di ke madanm ou, mari w, si nou pa gen menm vizyon, nou pa gen menm plan, menm detèminasyon, nou p ap kapab rive. Bebe, m ap gentan fè videyo pou ou cheri, lè w ap konn chante w a fè pwòp chanèl ou. E mwen menm m pa mete vi familyal mwen sou rezo sosyo. Yon moun bezwen konn fanmi m, pran adrès mwen. Dakò cheri? I love you. Ti amour. Wè, mèsi anpil. Se Give Entrepreneur. M vin pataje sa ansanm avèk ou. Si w gon, si w ou menm, ou pa ka pèmèt tèt ou reyisi, pa gen moun k ap ede w reyisi nan vi w pou ou. Si madanm ou pa ka ede w reyisi, mari w pa ka ede w reyisi, ou echwe. Ou echwe. Paske moun ou kondane pou fè vi w avè l la, ou kondane pou reyisi avè l, ou kondane pou echwe avè l. Si l pa ka ede w reyisi, ebyen l ap ede w echwe. Mwen renmen nou anpil, Give Entrepreneur, kenbe videyo sa kòm leson maten an. 3 tip de moun ki pou pèmèt ou reyisi nan vi w. Manman w te gentan fè premyè pa, w ap viv toujou la, ou pa depann de manman. Menm lè manman w te gen milyon, milya, kèlkeswa byen materyèl paran w te gen aktyèlman la, ou pa depann de yo ankò. Depi w gentan nan laj ke ou ka goumen ak lavi, se vre ou ka pran byen manman w yo pou miltipliye yo, byen papa w yo pou miltipliye yo. Men ou menm reyisit la depann de ou paske gen paran ki gen anpil kòb, pitit yo se sèlman pran gaspiye. Si paran sa mouri, pitit sa tou echwe. Ou pa konn wè paran ki gen lajan, aprè l fin mouri 1 an ou wè timoun sa nan lari li pa ka posede anyen. Poukisa? Paske timoun nan pat panse avèk avni l demen. Paran w fè premye pa, ou menm ou depann de ou. Lòt moun nan se moun ou pral pran pou fè vi w la. Si w ap antre nan biznis, pran moun ki renmen biznis ansanm avè w. Si l pa renmen biznis, ansenye l biznis. Ansenye mari w biznis. Li pa renmen l, ansenye l li. E menm jan avèk yon moun ki kretyen, l ap pran moun ki payen, l di l pral fè vi l. Li enposib. Se pa paske moun payen pa bon moun non, men l enposib. Lè w pral leve pou al legliz, li pa kwè nan sa. Se swa ke w ansenye l lapawòl de Dye, l vin kwè, oubyen ou pa ka fè vi w avè l. E menm jan avèk biznis, e menm jan avèk moun ki vle fè siksè a. Si mari w oubyen madanm ou pa renmen biznis, lè w pral pale l de biznis, yon echèk, kon pou yon echèk l ap mande w an abandone. Kon w pèdi yon 100 mil, 2, 3, 400 mil dola, l ap di w an abandone. Wè moun ki renmen biznis lan, menm lè l pèdi l, menm lè l ta wè pou l pèdi kay li, pou l tounen nan lweyaj, l ap goumen avè w ak lavi ankò pou l reyisi. Paske gen anpil moun ki reyisi nan vi sa, se paske yo gon fanm de batay dèyè yo, yo gon òm de konba dèyè yo, yo avanse. Yo avanse, malgre echèk, difikilte, yo avanse. Guys, m ap di w sa, pou reyisi nan vi sa, li depan de fanm an. Cheri, be careful mon cœur, ti amour. Fè atansyon cheri, silteplè. Se ou menm oubyen madanm ou. M kite nou la guys, bebe ap banm pwoblèm, m ap gentan fin pataje videyo sa ansanm avèk nou. Nan lòt bagay m ap di sa m gen pou m di yo, paske bebe ap banm ti pwoblèm. Mwen renmen nou anpil, se Give Entrepreneur, nou renmen li. Ciao. Pa vle? Li vle parèt nan videyo a. Ok, m renmen nou anpil, I love you guys.